Ou menm k ap chèche yon cheve bèl, yon cheve ki long, ki an sante, ki bezwen yon bon ti lwil pou kapab fè cheve w bèl e fè cheve w briyan, ebyen m ap di w ret gade videyo sa paske m vini avè yon bon resèt pou ou, pou kapab fè cheve w byen bèl, ok. Youn nan premye engredyan n ap itilize se poul, ok. Grès poul se ansanm avè l. Apre sa n ap itilize po zoranj, kenenpòt zoranj ou kapab pran po a, apre sa n ap itilize womaren. Nou wè bagay sa yo se yon bagay ki trè fasil ke nou kapab gen lakay nou. Youn nan engredyan prensipal la se grès poul, ok. Sa se tankou lè w netwaye poul la, grès yo ou pa jete l, ou pran grès yo ansanm avè l, ou prepare lwil sa, ok. Sa se yon lwil pwoteyin, pwoteyin ki pou ba cheve nou fòs, fè cheve nou briyan, fè cheve nou bèl. Ou menm si w gen cheve pèmanant, ou gen cheve ki gen koulè, ou gen cheve natirèl, ou bezwen fè cheve w bèl, fè cheve w briyan anpil e ba cheve a fòs. Si cheve a fèb, li pay, l ap kase, pwent li ouvè, ebyen m ap rekòmande w pou w kapab prepare lwil sa, ok. Ou menm ki poko abòne sou chanèl la, m ap di w abòne sou chanèl la, like, pataje videyo a, lè w fè sa w ap ede nou anpil, e konsa YouTube ap rekòmande videyo a. Nou deja wè kòman ke mwen prepare resèt la, senpman n ap itilize po poul, n ap itilize womaren, apre sa n ap itilize yon ti po zoranj. Men konsa tou nou kapab prepare lwil la konsa san nou pa ajoute okenn bagay ladan. Lè lwil sa fin bouyi, ok, li pa gen dlo k rete, kounye a se lè sa a nou pral etenn dife a, n ap kite l frèt a tanperati anbyans. Apre sa, n ap koule l. Nou ka koule l nan ti paswa oubyen nan ti twal fen si nou pa vle l gen ti pay ki rete ladan, ok. Tankou womaren an, nou konnen se yon bagay ki piti anpil, li ka kite kèk ti pay. Men m ap di nou, lè nou fin etenn dife anba l, n ap pran ti po poul yo, n ap mete yon bò dife a, pa kite l nan mitan lwil la pou li pa absòbe lwil la, ok. Sa se lwil la sa. Kòman pou prepare lwil sa, nou deja wè se yon resèt ki fasil. Nou wè kijan pou nou fè lwil poul sa, se yon lwil pwoteyin, senpman n ap bezwen ti po poul oubyen grès poul la, n ap mete l bouyi oubyen fri, men nou p ap bezwen ajoute dlo ladan non. Apre sa n ap mete engredyan yo, nou ka mete womaren, nou wè m mete po zoranj, e konsa tou si nou vle mete lay, jiwòf, nou kapab ajoute l ladan, nou p ap gen anyen, ok. Lwil sa se yon lwil ki bon anpil, sitou pou moun ki gen cheve pèmanan, ki bezwen anpil pwoteyin. Fason ke w ap mete lwil sa, ok, w ap itilize l tankou se yon pre-po, w ap mete l nan tèt ou, nan cheve w, nan tout longè cheve a, e konsa tou nan po tèt ou, ok, anvan ou lave cheve a, ok. Lè w mete l nan tèt ou, w ap fè masaj ansanm avè l. Ou kapab mete l, ou kite l fè 30 oubyen inèdtan, ou mete yon plastik, men konsa tou li pa nesesè pou mete l, ok. W ap mete ni nan longè, ni nan pwent, nan tout cheve a. Apre sa tout w ap mete l, w ap ba l ti masaj. Lè w fin mete l, kounye a w ap ba tèt ou masaj pou yon 5 minit, apre sa w ap tann 30 a inèdtan pou kapab lave tèt ou, ok. Lwil sa se yon lwil k ap rete cheve w byen, men kòman w kapab mete l, èske w kapab mete l toutan? Men lwil sa, m ap di nou, lwil sa pa lwil pou penyen, se lwil pou mete anvan ou lave cheve w. Wi, lwil sa w kapab fè pre-po ansanm avè l anvan ou lave cheve w, ou p ap gen okenn pwoblèm, menm lè se yon pwoteyin li ye, sonje n ap mete l anvan. Apre sa, lè w fin lave cheve w, ba l chanpou, ou pral mete trètman idratan oubyen yon trètman nourisan nan cheve w, li p ap ba ou okenn pwoblèm, paske nou p ap kite l nan tèt nou. Konsa tou, m ap di w, lwil sa ou pa dwa kite l nan tèt ou, ok. Se yon lwil w ap mete, apre sa lè w fin mete l, kèlke tan w ap lave cheve w nòmalman. Paske m konnen pafwa lè w di moun nan pou l fè resèt la, resèt la bon, moun nan panse toutan l kite l fè plis tan nan tèt li, se lè sa l ap pi bon. Non. Sa se yon lwil pou li ye, yon lwil pwoteyin, nou pa ka kite l nan cheve nou, ok. Menm jan ke n ap jwenn anpil benefis si w kite fè twòp tan, 2, 3 jou, yon semèn, ou ka pa jwenn okenn benefis, ok. Se pou sa m ap di nou, lè nou gade videyo, pou nou gade videyo yo konplèt, pou nou kapab wè kòman pou nou fè resèt la, e konsa tou pou nou kapab wè konbyen tan pou nou kite l nan tèt nou, ok. Ti lwil sa se yon ti lwil ki trè efikas. E se youn nan trètman m te konn itilize lè m te konn mete pèmanant. Se pou sa mwen di li bon anpil pou moun ki gen pèmanant, ki gen cheve sèk. Nou konnen pèmanant la, menm lè li pa lave lwil, men ou kapab fè ben de lwil pou cheve a nouri anvan ou lave l pou cheve a pa sèk, pou li pa kase. Apre sa, w ap lave l nòmalman lè w fin mete ti lwil sa a, ba tèt ou bon ti masaj. Apre inèd a 30 minit, w ap etenn dife a. E konsa tou, nou wè jan mwen prepare l. Nou kite l fri, ok, men pa ba l gwo dife, ba l yon ti dife ki piti. E konsa tou, ou kapab mete lòt engredyan ladan l, ou kapab mete jenjanm, ou kapab mete jiwòf. E konsa tou, si w vle, ou kapab mete zonyon oubyen ou kapab mete kanèl. Senpleman, kòm se yon lwil pwoteyine, lè w ap mete engredyan sa yo, ou p ap mete anpil, w ap mete yon ti kal ladan. Apre sa, pou w kapab fè beny de lwil. E konsa tou, ou kapab mete lay ladan. Men mwen menm, mwen te chwazi mete senpleman womaren ansanm avèk po zoranj, oke. Womaren an bon anpil si w bezwen pou cheve w nwa, pou fè cheve w bèl, si cheve w ap kase. E po zoranj nan tou, nou konnen gen anpil vitamin C k ap ede w avèk cheve a, oke, ni po tèt ou tou. E pou sa ke mwen te chwazi mete de engredyan sa yo, men ou menm ou kapab mete lòt, oubyen ou kapab fè l jan m fè l la, oubyen ou kapab fè l sèl avèk po poul la, ou p ap gen okenn pwoblèm. Ou menm ki poko abòne sou chanèl la, m ap di w abòne sou chanèl la, pa neglije fè sa. Lè w fè sa, w ap ede nou anpil, e konsa tou mwen menm n ap ede m avanse anpil. M ap di nou jodi a, se senp sa m te vini avè l pou nou. Mwen remèsye nou anpil, nou rive jiskè la, nou gade videyo a. Chonje, lè nou abòne pou nou toujou like videyo a, ok, pataje l. Mèsi anpil. Bye bye, nan lòt pwochèn videyo.